Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Sa se yon ti manje depi mwen ma yonn nan timoun mwen yo al shopping, li toujou renmen al nan restoran chinwa yo pou l al manje l. Donk m te deside rekreye l, ok. Sa se fèy n ap gade a ki se engredyan prensipal la ki rele bok choy, ok. Donk manje a rele bok choy stir fry. La m mete spaghetti mwen bouyi, epi m mete lwil de sezam nan kaswòl la, sa se lay mwen prese, answit mwen pile jenjanm tou, epi m mete ladan, m mete kawòt, m mete fèy la ankò ki se rele bok choy, epi m mete seasoning tankou pwav, lay, sèl, paprika, epi yon ti turmeric, epi m mete yon ti piman dous tou avèk yon ti zonyon, epi m ajoute soy sauce. Apre sa, mwen kite yo fri, m ajoute spaghetti an, m melanje tout bagay, m kite l fri. Epi e konsa tou, ti manje mwen, li te pare. Timoun yo te renmen, m byen kontan, m panse se te yon reyisit. Ok, à la prochaine, bye!